Wi pitit gason m, wi pitit gason prefere m. Mwen gen mwen prale nan travay, manmi prale nan travay pita la. E patwon an te di konsa l ap rele mwen pou m ale nan travay. Men mwen gen pou m prezante patwon an ou menm wi pitit gason m. O, manmi, jodi a ou pa ale travay jodi a? Di m non, sa k pase menm? Wi pitit gason m, e ka patwon m ap mennen. Men sèl sa m konnen, konnen s on garyonò ye. Patwon gon bèl tifi. Atansyon, atansyon, atansyon Vava. Atansyon paske ou se yon pitit gason mwen renmen anpil, mwen pa vle pèdi w. Se poutèt sa, patwon an frajil anpil pou pitit fi l la, e Linda. Atansyon, tande Vava. Sèl sa m te ka di w. Kounya la manman, e ka patwon an nou prale la, w ap mennen m al ka patwon an. M t ap byen kontan wi manmi, pou mennen m al ka patwon an. Enben dakò papa, pa gen pwoblèm. Tout sa w di m, m ap fè l. E Bondye fè ou se papa prefere m, tout sa w di m m ap fè l. Pitit fi m, jan w wè m vin pran ti bèy lanmè sa ansanm avè w la la, se konsa tou mwen rann ou alèz. Se konsa tou, yon ti jenn gason pa vin koz avè w. Epi, depi m ta sispèk yon ti jenn gason vin pale ansanm avè w, m ap tou koupe tèt li.